Renel TV Promo prezan, adrès Bazil nan konfinman an. Nan ka sa, Covid 19 lan. Tande, gade, pataje l. Renel TV Promo est la référence de tous vos besoins. Pa bliye kontakte nou. Pa bliye ekri nou sou email nou, moute sou Facebook epi tape Renel TV Promo. W ap wè tout videyo nou yo epi tout travay nou fè. Konsa, w ap toujou jwenn chans pou jwenn nan okazyon pa w, chans pa w nan Renel TV Promo. Pataje, like e abòne depi o Brezil, Rua Maria Dorvalina Borges, 126. Bonswa mesye Adresse, kòman w ye? Trè byen mesye. Èske w ka di m kòman ou santi w lòske pou la premyè fwa ou patisipe nan Renel TV Promo? Ebyen jodi a se yon reyèl plezi pou mwen pou m te Chez TV Promo. E se avèk yon kontantman pou m te patisipe jodi a. Sa fè lontan TV Promo t ap envite m pou m patisipe. E jodi a m an chè e an nòs chez TV Promo. Èske ou pa ta gen yon moun ou ta renmen salye, ou ta renmen envite nan Renel TV Promo, paske nou pral pran yon talè, ou pral di kòman sa te ye pou ou an konfinman an, kòman sa ye pou ou. Ou pa ta renmen salye kèk moun, envite kèk moun tou? Bon, de tout fason, e kòm m konnen Renel TV Promo, bon, se pwomotè, pwomotè TV Promo, e osi ankò m ta renmen salye Nadège tou, osi byen pou zanmi an ki andedan kay la tou. M ta renmen voye salitasyon an pou yo tou, malefè ke jodi a m prezante an chè e an nòs nan TV Promo. Ebyen ok. Ebyen zanmi, si w renmen Renel TV Promo, abòne met men w sou klòch la. Ret branche, n ap tounen! Nous sommes de retour depuis Rua Dorvalina Borges, Brésil, Porto Alegre, e nan an show an konfinman avèk Adresi Bazil. Kòman sa ye pou ou, kòman w pran karantèn nan lòske tout moun anndan kay, yo pa soti, kòman sa ye pou ou, gran paran? De tout fason ou konnen, fò w sètoblije swiv konsiy leta yo paske ou konnen leta peyi a se yo menm ki an priyorite. Kant il saji de pou rete an karantèn, se karantèn se karantèn. Si w pa bezwen, ou pa sot lari a. Kòm mwen menm jodi apremidi a la, m te fè yon ti bezwen. M ta fè yon ti pwomene nan lari a, men de tout fason, m toujou an karantèn. Paske karantèn nan, li bon pou tout moun. Paske se sou lavi nou y ap veye. Paske si jamè nou ta rive frape pa epidemi an, li p ap fè nou byen, men de tout fason, nou chache yon fason pou nou pwoteje tèt nou, pou nou swiv konsiy yo, lave men nou, fè tout bagay yo mande nou pou nou fè. Ebyen oh èske w regrèt, èske w kontan lòske w an karantèn ou pa sòti, èske li pote yon benefis pou ou oubyen yon kòman sa ye? Bon de tout fason, li yon benefis pou mwen kanbyen menm, paske se sou lavi m otorite peyi a ap veye, epi tou yo toujou mande pou nou pran anpil prekosyon, menm lè n ap moute machin pou nou mask kalay nou, pou nou mete mask la nan nen nou. Jiskaske nou rive kote nou pral oubyen kèlkeswa nan kote n ap rive yo, fò nou toujou mete mas la pou nou pwoteje vi nou. Ok, èske ou menm, kòm y ap kanpe moun nan travay, ou rete ou an karantèn ou pa al travay, ou di ou toujou kontinye al travay? Non, kòm mwen menm, ou konnen, mwen m te aksidante, m pa t gen posiblite pou m pa al travay, ou konnen se lopital m toujou ap swiv, nan jiskaske m konnen le 30 si Dye ve. Oubyen 31 ankò, m gen pou m retounen lopital ankò, jiskaske se apre randevou lopital la k ap di m si m kapab al travay oubyen si m pa kapab al travay. Ebyen ok, se te byen ansanm avèk Adrès Bazil. Adrès Bazil, e sa pou mwen yon gran plezi Renel TV Promo. E aprè midi an, m panse ke yon lòt fwa nou kapab pran yon lòt zanmi, yon lòt gran paran. Paske Renel TV Promo renmen fè dyalòg avèk pèsonaj yo, granmoun, fwaye, kèlkeswa jan l ye a. Mwen di w pa bliye abòne, ret branche pou w kapab jwenn tout lòt videyo. Tchaw tchaw. Adrès, ou pa gon lòt dènye pawòl w ap di anvan nou ale? Dènye pawòl m ta kapab di, m byen kontan pa lefè ke apremidi a, m fyè ke m patisipe nan TV Promo e m panse ke pou lòt okazyon ankò, m kapab patisipe pou lòt nouvo chèn ankò. Mwen di w abòne, like, kite yon kòmantè. Mèsi zanmi pa m. Yon lòt pwochèn fwa. Renel TV Promo renmen w.